Mwen rive, epi lè m gade, m wè mesye ki fè yon ti baryè prensipal, li rale zam li sou mwen. Men l pa pwente sou mwen, li rale zam li konsa. M di non brother, pa gen dekwa, se yon moun ki an difikilte m vle ede l. M di l se Morvan Micatin, m se PDG Gold Institute. Se yon anplwaye m ki an difikilte, m vle ede. Li di oh oh, kounye a la, l ban m pase. Fouye m trè di, epi m antre ak lojistisyen m nan men m, yo bouskile m, epi m antre. Lè m rive, m wè sekretè a tranble. Epi m di, sa k gen? M di kalme nou, kalme nou. M di sa w gen? L ap esplike m, li gen yon emosyon, li pa kapab. Yo di son yo rele ajan yo te di l gen nan Moncash, se li li gen Moncash sou telefòn li, vini li menm pou l kapab fè swivi an pou li. M di kalme, kalme sa, kalme sa. Epi m wè anpil presyon, gen anpil jèn fi k ap bay presyon, m wè anpil gason k ap bay presyon, m pa konprann. Lè w nan milye w pa konprann, li poze w pwoblèm. M di konbyen kòb? Yo di tan kòb. M di ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Si son nou di li gen nan Moncash li vin la epi nou ap tòtche bra, nou ka tòtche bra, konbyen kòb? M di ka n ap fè yon fèy de wout pou nou remèt kòb la. M di n ap fè yon fèy de wout. Epi mesye a di ok, si n ap fè yon fèy de wout n ap rele avoka. M di rele avoka w. Nou rele avoka l la, yo vin ekri yon papye rapid, yo di konbyen de vèsman. M di nou ka bay li an 5 vèsman, yo te di n ap fin peye jiska 30 mas, m di pa gen pwoblèm. Men m evalye deja salè anplwaye m nan. Epi m di, bon, si yo bay li 25 000 goud chak 10 semèn, yo dakò? Yo di pa gen pwoblèm. Epi, premye vèsman an, m te gen chekye m, toujou mache a chekye m. M rale chekye m, m di m e 25 000 goud. Mwen di, èske m ka fè l sou non antrepriz la, direktè? Li di non. M di, èske m ka fè l sou non? Li di non. Li di fè l sa bon. Epi, imedyatman, apre yon ti tan, yo voye yon foto ban mwen nan kèlke dezèdtan, yo di, chèk ou a pa chanje. Men, lè l di chèk la pa chanje a, mezanmi, ou se direktè yon antrepriz depi 25 an, ou se Gold Institute, pou cheke m pa gen kòb. E labank pa fè l konsa, labank pa ka di yon moun tèl moun pa gen kòb, labank p ap di sa. Epi m di, bon, se malere. Epi nou, yo menm, mare l, yo pa la mare l, yo gentan gen kòb la prè pou yo remèt denkou. Èske konnen y ap remèt kòb la denkou, kòb la gentan nan biwo a. Epi mwen menm, m ap mennen madanm mwen lopital, m te antre ak madanm mwen Ayiti, li fè ti malèz, epi m jis pase. Epi lè m gade yo te maske, yo gentan vin jwenn yon jij. Yo fè yon manda, yo mete yon pil bagay nan manda a, y ap veye, yo mete komisè Michel, Claude Michel, Christophe Michel. Epi lè yo gentan pap yo pran m, yo kouri nan komisarya Dèlma 33 avè m, san ezite, yo pwente avè m isi a, m rive devan komisè a. Lè m rive devan komisè a, mesye komisè, men komisè a di. Men sa pa gen ladann, mesye sa inosan. Poukisa men nap bay, sa pa bezwen tout sa. M di majistra men kòb la moun yo gentan al pran kòb la pou yo bay moun yo bay, mwen pa rantre nan konfli denterè a pèsòn. Paske m son pwofesè ki karyè 25 an. M di majistra la, men son ti kòb kon, li di mesye sa pa dwe menm vin la non. M di majistra moun yo vin ak kòb la, li di al nan grèf la, al remèt kòb la. Mèt Fanfan te la. Epi yo remèt kòb la. Epi m chita byen alèz, majistra Michel la di m, ou pa lakay ou mesye Morvan. Epi m chita. Se pandan m chita, pwoblèm nan m gon Morvan nan nonm. E m gen temwen m la mèt Caleb, yo, aprè tout bagay fin fèt, yo rele, gon moun ki rele, yo di konsa, kenbe, fon manda pou depo pou nèg sa a, li gen Morvan nan non l. Dayè m te okouran se mèt Caleb ki di m sa, men bon m pa t konn si l t ap la, e li vin di m nan zòrèy di a, Morvan, sorry yo fon manda depo pou ou, men kiyès ki rele? Pa temwen isit la. Wi, pa temwen. Li di yo fon manda depo pou ou. M pa ka kwè sa. M pa ka kwè sa. Epi se lè m gade, m wè m gentan rive penitansye Lòk. Se sèl sa m konnen nan dosye a, m pa konn anyen, anyen ankò. E menm ke yo ta di w pou fin peye 30 mas, kòb la gentan lakay, paske yo di si w ap peye jiska 30 mas, bon premye vèsman ou di chèk la pa bon. Ou di chèk la li pa chanje, pa di pa bon, men di chèk la pa chanje. Men yo pran tout kòb la pou yo ba w yon sèl kou piske w di yo moun nan te voye kòl sesi sela. Nou vle ede, m fè tout vi m ap ede. Se pou sa m la jodi a. Viktim! Paske m gen non Morvan. Si m pa t gen non Morvan, bagay sa majistra, onorab majistra w pa t ap menm konnen l. M viktim paske m gen Morvan nan non m. Attendez, attendez, ministère. Vous n'avez pas la parole, ministère. Vous n'avez pas la parole. Si vous voulez, à cette phase, avoir, puisque vous faites office du ministère public et que vous n'aviez pas le dossier préalablement, vous voulez avoir une communication des pièces disponibles, le tribunal peut ordonner de vous communiquer illico les pièces disponibles. C'est ce que vous voulez? Magistrat, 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 demandez à la partie prévenue si elle ne dispose pas de pièces. Exactement. Vous avez des pièces à communiquer au ministère? À décharge, à décharge. Wi, wi. Ok. sur... Èske w te nan biwo a? Ki dènye, avan yo arete w la, ki dènye lè w te nan biwo a? Avan yo arete m nan, m te fè plizyè jou m pa t nan biwo. Se madanm mwen m t al mennen lopital yon malèz. M jis pase pran, pase m lopital, se kach pou bay, m pase pran kòb kach pou m te ka al mennen madanm mwen lopital. E lè a, yo gentan fè yon anbiskad, epi e la yo pran m, yo te nan komisarya, e komisarya mwen, m rive la, m pa menm ka rele yon fanmi m. Yo pran telefòn mwen. Di mwen, ki tout sa w te fè nan jou 14 fevriye a? Bon, 14 fevriye, m pa t gen anyen espesyal ke m te fè. 14 fevriye, m pa konn anyen. Bon, tande, tande. Kisa w te fè kòm aktivite nan jou sa a? 14 fevriye, kisa m t ap fè kòm aktivite? Bon, 14 fevriye se yon jou ou ka ansanm avèk fanmi w. M pa konn anyen de espesyal ke m fè. Èske w te pase nan biwo a? Non, non, ditou pa. Poukisa w pa t pase? Non, paske pa bliye ke m di w m se yon moun ki gen Mòvan nan non m, se pa estrateji m ka pase nan biwo. Poukisa w pa t pase nan biwo a? M pa t gen nesesite pou sa. Èske anplwaye ki te rele w pou vin pote l sekou a, kòman l rele? Ancia Mondésir. Anplwaye ki te resevwa apèl sou telefòn li an ki di li gen yon nonm ap kache, ki gen nan tiraj la, kòman l rele? Li rele Cynthia Faustin.